Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Amis internautes, que la grâce et la paix du Seigneur soient avec vous. Mwen salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche emisyon pa w la ki se Kòmande jounen w, kòmande jounen w, kòmande lowò. E nou antre lakay ou maten an. Nan objektif pou nou kapab lapriyè e rantre an deklarasyon. Lapriyè, le Seigneur, menm jan otè a pral chante, li pral di, la victoire est possible pour ceux qui luttent à genoux. Etanke santinèl, santinèl, réveille-toi, toi qui dors. Dòmi pa ka zanmi w, santinèl. Dòmi pa ka zanmi w. Etanke santinèl, menm jan otè a pral chante, li pral di, qu'en est-il donc la nuit? Santinèl la, li pa gen lè pou l di sa se lè dòmi, sa se lè pou non. Depi alam li sone pou l antre an priyè, pou l pale a Bondye, ebyen pou l antre an posesyon sa l dwe rantre an posesyon, pou l antre nan pwofesi ke Lesenyè li menm li te bay pou legliz la, pou l kòmanse akonpli sou lavi l, ebyen li pa ka zanmi dòmi. Paske nou gen yon tan pou n dòmi, men an menm tan tou nou gen yon tan pou nou reveye, pou nou rantre an kominikasyon avèk Lesenyè. Rezon dèt emisyon sa se motive w pou rantre an priyè dans l'aube du matin, dans l'aube du matin, e pran otorite sou lavi w, deklare yon nouvo depa, deklare yon nouvo depa e enfliyanse, enfliyanse pozitivman jounen w, enfliyanse pozitivman jounen w chak maten. Wi, se sa, pran otorite w nan lapriyè, nan deklarasyon sou lavi w, paske ou konnen, ou konnen ke gen de planifikasyon ènmi an ka fè sou do w, sou lavi w, gen de planifikasyon ki te fèt sou vi w dig dantan. Wè sa m vle di w, pou al fon aksidan, pou lanmò pase pran w. Wè sa m vle di w, pou pandan w al nan travay la, pou pa tounen. Gen de planifikasyon ki fèt sou do w, ki fèt sou vi w, dig dantan, oubyen bò fanmi, bò ras, nan demanbre. Wè sa m vle di w, ebyen, gen yon jan w kòmanse jounen w, gen yon jan ou kòmanse semèn ou, ou kòmanse maten w, atravè lapriyè e deklarasyon, ou konnen, amèn, ou ka brize tout sòtilèj, ou ka brize tout sa k te planifye sou do w. Ebyen, antre an priyè, santinèl, santinèl, kot santinèl yo, dòmi pa ka zanmi n, santinèl nou yo, nou dwe leve an priyè pou nou di non, m pa dakò jan dyab ap maltrete fanmi m nan, m pa dakò jan vi m prale a, m pa dakò fè bak, m pa dakò e make pa sou plas. M pa dakò maladi sa k vini pou fini ansanm avèk m nan, ki te nan ras mwen, ki te nan fanmi m nan, vye sik, vye tansyon sa, vye maladi de jenerasyon an jenerasyon sa, m pa dakò l. M pa dakò l o non de Jezi. M pa dakò pou vi m ap trennen. M pa dakò. M pa dakò pou dyab kenbe an kaptivite richès mwen. M pa dakò. Non, nou pa dakò. Nou pa dakò pou dyab minote zantray ou, pou fè vant ou pa ka pouse, pou benediksyon pa ka antre nan fwaye ou. Di non, m pa dakò, paske gen solisyon. Nou vin di w gen solisyon, e solisyon an pa lòt kote. Rete an priyè. Se nan Bondye l ye, se nan Jezi l ye. Ebyen se sa, se sa, se sa nou pote pou ou maten an, emisyon sa ki di kòmande jounen w. E se zanmi pa w frè Stenio ki ansanm avèk ou sou panèl la maten an pou nou lapriyè. Nou se chandelye, nou se chandelye e m beni non Bondye, m salye la prezans de Dye nan lavi Pè nan lafwa mwen, Apot Jean Dieudel Deronceley ki fòme nou pou le combat spirituel, ki fòme nou pou nou brize osi tout sa k pa bon, tout chèn ke ènmi an li konstwi sou vi nou, e nou p ap aksepte l. Dans le puissant nom de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Amen. Trè byen, n ap fè yon kout lekti pou ou. N ap fè yon kout lekti pou ou, se byen dans le livre de Job, Job chapitre 38, 38, verset 12, Job chapitre 38, verset 12, paske nou konnen, avan menm ke nou antre dans la prière e antre an deklarasyon, ebyen, nou sipoze ale à base de la parole. Nou sipoze fè deklarasyon nou à base de la parole. N ap li pou ou le livre de Job, le livre de Job, le chapitre 38, verset 12, ou menm ki gen Bib, ou kapab ouvè l ansanm avèk nou. Kote ke nou pral pale de tematik ke n ap gen jodi an. Tematik ke n ap gen jodi an, n ap prezante w tèm pou jodi an, se kiyès ki kapab kòmande? Kiyès ki kapab kòmande? Nou pral poze 4 kesyon sa yo ki se de ki, de ki, de kwa, pou ki, poukwa. Lè nou di de ki, pa bliye emisyon se kòmande jounen w, enben nou pral montre w kiyès ki kapab kòmande e pou kisa nou dwe kòmande e kòman nou kapab kòmande lowò, ou pou n pa di jounen nou, vi nou, destine nou, kòman nou kapab kòmande l e rezondèt nou sipoze kòmande jounen nou, poukwa pa destine nou. Ebyen, jodi an nou n ap gen pou nou wè kiyès ki kapab kòmande jounen yo. An nou ale nou, an nou ale nou, Job chapitre 38, le verset 12, ou menm ki gen Bib, ouvè l ansanm avèk nou. Job chapitre 38, la sentinèl, sentinèl, ann ale, sentinèl, Job 38, kote ke l'Éternel des armées, Dieu, pral pale a Job. Bondye pral pale a Job, vèsè 12, men sa l di, li di, Depuis que tu existes, as-tu commandé au matin? Se yon kesyon, se yon gran kesyon, c'est la grande question. As-tu montré sa place à l'aurore, pour qu'elle saisisse les extrémités de la terre et que les méchants en soient secoués, pour que la terre se transforme comme l'argile que reçoit une empreinte et qu'elle soit parée comme un vêtement. Se vèsè de baz emisyon sa ki se kòmande jounen w, kòmande destine w, kòmande lavi w, kòmande richès ou, kòmande vi espirityèl ou, vi ekonomik ou, kòmande li chak maten, à l'aube du matin. Jodi an, gen bagay, gen bagay, gen anpil bagay. M santi gen gras anndan pasaj la, m santi gen gras, gen anpil bagay ke nou pral pale. Nou p ap gentan pale yo jodi a, men jodi a n ap sèlman montre w ke kiyès ki kapab kòmande jounen l, kiyès ki kapab kòmande lorè l, ki kapab kòmande destine l, ki kapab kòmande lavi l an swa. Wi, wi, an nou antre an pwofondè, an nou antre an pwofondè. Job 38, vèsè 12, li di, Depuis que tu existes, As-tu commandé au matin? As-tu commandé au matin? La grande question ke nou poze toutalè, nou di, kiyès ki kapab kòmande jounen l? Kiyès ki kapab kòmande jounen l? Ebyen, moun ki ka kòmande jounen li pa lòt ke ou menm ankò. Gen de chèn ki pou brize, gen de alyans ki pou kraze, se ou menm ankò pou pran otorite w. Paske youn nan bagay ki atire atansyon m nan vèsè a, L'Éternel Dieu parle à qui? À Job. As-tu déjà? Ici, tu, qui est deuxième personne du singulier, li pale avèk Jòb dirèkteman. Li pa pale a yon moun pou Jòb. Li pa di Jòb, èske w fè yon moun pran otorite kòmande jounen w pou ou? Non. Li pale a Jòb dirèkteman pou l di Jòb, èske w janm fè sa? Depi lè w egziste, èske w janm kòmande maten w, Jòb? Jòb, avè w m ap pale, Jòb. Ebyen, Jòb pa la jodi a, Letènèl Dye ap pale avè w maten an. Letènèl Dye ap pale avè w maten an dirèkteman. Paske moun ki pou pran otorite sou jounen l lan, moun ki pou pran otorite sou destine l la, moun ki pou pran otorite sou lavi l la, ebyen, li pa lòt ke ou menm ankò. Moun ki pou pran desizyon pou di, bon, jodi a sa fini. Oh, bon, jodi a, wi, maladi, ou ka te pran grann mwen, ou ka te pran manman m, ou ka te pran fanmi m, ou maltrete yo, men la, ou rive sou mwen, ou bout. Ou bout. Li pa lòt moun ke ou menm. Letènèl Dye pale a Jòb dirèkteman pou l di Jòb, as-tu déjà? Amèn. Ebyen, maten an, Letènèl Dye pale avèk ou menm dirèkteman. Moun ki ka pran otorite sou jounen l lan, li pa lòt ke ou menm. Ou menm, leve kanpe, santinèl. Santinèl, dòmi pa ka zanmi w. Ay, ay, dòmi pa ka zanmi w, santinèl. Dye pale avè w, santinèl. Wi, santinèl, Bondye pale avè w. Dieu pose une question profonde. As-tu pris autorité sur ta journée? Èske w janm pran le tan lè w leve le maten, ou leve à l'aube du matin pou lapriyè, pou pran otorite sou destine w? Èske w kite sikonstans yo deside pou ou? Ou pa santi chak maten w leve se menm pwason kraze nan bouyon an? Ou pa santi chak lè w leve, chak jou pase, ay, ou prale de mal an pire? Ou pa santi chak jou pase, ay, pa, ay, chak jou pase, se pla men w moun ap wè, yo pa janm ka wè do men w? Ou pa santi chak jou pase, maladi a l ap anpire de jou an jou? Ou pa santi chak jou pase, ou santi imilyasyon ou se ogmante ap ogmante? Ebyen, m vin di w sa maten an. Ay, pran otorite w, pran otorite w. Anpil nan nou leve le maten, nou leve avèk pè, nou leve avèk strès, nou leve avèk konfizyon. Men m vin di w konsa ke, ay, ou ka leve otreman, ou ka chanje sikonstans yo, ou ka chanje sikonstans yo. Il suffit que, ay, ou fè Bondye konfyans. E lè w leve, konnen ke, amèn, etanke legliz, ou gon manda pou, ay, pou domine, ou gon manda pou, ay, pou domine sou tout sa ki egziste. Amèn, alelouya. Kòmande lowò, kòmande jounen w, kòmande destine w, kòmande lavi w. Amèn, alelouya. C'est aligner ton cœur avec la parole et la foi en Dieu. Amèn. Monte, santinèl, monte. Monte, santinèl, monte. Monte an priyè, santinèl. Lapriyè, lapriyè. Lapriyè, lapriyè. Kèlkeswa kote w ye, ay, ami entènot. Kèlkeswa, ay, peyi w ye a. Kèlkeswa, ay, nan dimansyon w ap tande a, nan dimansyon branche a. Lapriyè, lapriyè. Kòmande lowò, kòmande jounen w, kòmande destine w. Ou kòmande destine w, kòmande lavi w. Ou pa dakò jan vi w prale a. Pa dakò madanm, grann ou vini, l ale menm jan. Ay, granmanman w vini, l ale menm jan. Ou pa dakò di Seyè, m pa dakò jan vi m prale a, m pa dakò povrete sa, m pa dakò Seyè, wi, imilyasyon sa, wi, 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 m pa dakò. Wi, amèn, alelouya, lapriyè, lapriyè, lapriyè a resevwa, resevwa le feu maten an, lapriyè o non de Jezi. Amèn, alelouya. Porte élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? Ah, l'Éternel fort. Voilà le roi de gloire, l'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. A déclaré, madame, déclaré. Déclaré, m'dou, déclaré, jeune garçon, déclaré, jeune fille. Dans le nom de Jésus. M deklare tout. pòt ki te drese sou vi m, tout pòt ki te drese sou lavi m, ki anpeche m travèse, dans le nom de Jésus, nan lè sa, nan 3 zè di maten sa, ay, à l'aube du matin sa, m deklare dans le nom de Jésus, m pran kontwòl la, ay, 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 m retire kontwòl la nan men w, m retire kontwòl la nan men w, ay, Jezi rantre, m retire kontwòl la nan men w, pòt elve pòt mizè sa, elve volè tou, pòt maladi sa, elve volè tou, pòt pa ka fè pitit sa, elve volè tou, pòt amèn alelouya, pòt pa ka travèse sa, elve volè tou, pòt amèn, pòt rekil sa, pòt amèn alelouya, pòt desann nan tou sa, pòt amèn, pòt mal viv sa, elve volè tou, elve lèt pòt etènèl, que le roi de gloire fasse son entrée, que le roi de gloire fasse son entrée nan lavi w, que le roi de gloire fasse son entrée nan dosye w la, que le roi de gloire fasse son entrée, wi, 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 que le roi de gloire fasse son entrée anndan fanmi w, dyab ap gaspiye a, que le roi de gloire fasse son entrée anndan fanmi w, anndan fwaye w dyab vin divize a, que le roi de gloire fasse son entrée anndan, amèn, alelouya, anndan zantray ou ke dyab fè w pa ka fè pitit la, que le roi, amèn, que le roi de gloire fasse son entrée. Lapriyè, m di w lapriyè, lapriyè, m di w lapriyè, wi, lapriyè, lapriyè, kòmande, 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 kòmande jounen w, si n pa dakò ke jounen nou ap pase de jou an jou menm jan, nou pa fè pwogrè, nou pa fè siksè, Pè, dans le nom de Jésus, gen moun ki pa ka fè siksè, gen moun ki pa ka fè pwogrè, e akoz yon fanmi, yon fanmi kanpe, ay, nou vin brize sòtilèj sa, nou brize tout sòtilèj, tout demon, tout fòs demonyak, tout tonton, tout kouzen ki te pran kontwòl fanmi an, ki te pran richès fanmi an, ki kenbe l an otaj. M deklare dans le nom de Jésus, Senyè, pa gen lòt moun ki ka pran desizyon ke nou menm. Ah, nou leve kanpe, menm ke tonton pa leve kanpe, menm ke kouzen pa leve kanpe, men Père de gloire, nou leve kanpe maten an, nou leve kanpe maten an, pou n di non n pa dakò, pou n di non n pa dakò, dans le nom de Jésus, ak otorite ou ba nou etanke legliz, ak manda ke w ba nou, Pè, piske pawòl ou di, dans le livre de Job, chapitre 38, as-tu déjà prié? Wi, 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 wi. Seyè pral poze m kesyon, ou poze nou kesyon, menm jan w poze Jòb kesyon, Pè, m santi w poze nou kesyon, wi, ou poze nou kesyon maten an, ou di, èske nou janm pran otorite nou, wi, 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 èske nou pran, ay, pou n kòmande maten nou? Ebyen, maten an, Seyè, avan n te ka nan inyorans, men maten an, n deklare o non de Jezi, tout inyorans kaba, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande richès, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande gerizon, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande, nou kòmande jounen n, nou kòmande lavi n. Wi, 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 ke lavi nou chanje, ke lavi nou chanje konplètman, ke lavi nou chanje konplètman. Wi, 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 nou kòmande destine n, se pou nou antre nan destine n. Ay, Seyè, nou pa dakò pran wout dyab konstwi sou vi nou an, men nou dakò pran destine ke ou menm ou te trase pou nou an, Pè. Dans le nom de Jésus, rantre, rantre madanm, rantre, rantre jèn gason, rantre jèn fi, rantre mesye marye, rantre, rantre pou fanmi w, rantre, m di w rantre, sezi posesyon, sezi otorite w, sezi, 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 au nom de Jésus, nou sezi otorite, dans le nom de Jésus, m pran otorite. Maten an, ay sou vi n. Nou pran otorite sou jounen n. M deklare ke jounen sa a, li pa menm jan ak tout lòt jounen. M deklare jounen sa a, li pa menm jan avèk tout sa m te pase. Wi, dyab te gaspiye. Wi, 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 dyab te gaspiye. Wi, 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 tout sa krikèt te manje pou mwen. M deklare pandan matine sa a, m deklare o non de Jezi, se pou m rekipere yo dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Se pou m rekipere yo o non de Jezi. Rekipere yo. M rekipere yo. M rekipere yo. Sezi yo. Fè jès sa. Sezi yo. Sezi yo o non de Jezi. Sezi gerizon. Sezi, sezi. O non de Jezi de Nazareth. O non de Jezi. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Maranatha, Maranatha, Christ revient. Nou beni non le Seigneur. Le fait que li te fè nou gras pou n ap monte devan le trône en prière. Ay, ke Bondye beni chak moun ki t ap pouse an priyè, ke Bondye beni chak moun ki te motive pou yo pran otorite, pou yo pran otorite sou jounen yo, pou yo pran otorite sou lavi yo, pou yo pran otorite pou kòmande destine ke Bondye li menm li te planifye sou lavi w la, se li menm ki pou akonpli. Nou pral antre an deklarasyon, nou pral antre an deklarasyon, wi, nou pral antre an deklarasyon. Ay, kite menm espri de motivasyon sa, di o non de Jezi, kriye o non de Jezi. Senyè, mwen remèsye w. Di Senyè, mwen remèsye w pou nouvo jou sa. Di mwen pran otorite m. Kriye mwen pran otorite m O non de Jezi, sou jounen sa. Di mwen pran otorite m, o non de Jezi, sou jounen sa. Deklare ke lapè, ke lapè dirije panse m yo. Ke lapè dirije panse m yo. Kriye ke sajès Bondye gide desizyon m yo. Kriye ke favè Bondye, ke favè Bondye akonpanye m tout kote m pase. Ke favè Bondye akonpanye mwen tout kote m pase. Alelouya. Deklare, di mwen refize. O non de Jezi, deklare sa, di mwen refize tout pè. Mwen refize tout dout. Mwen refize tout konfizyon. O non de Jezi, ke ènmi an te pwograme sou lavi m. Di mwen refize yo. Di m pa resevwa yo. Di m voye yo jete. Mwen kraze yo. Mwen brize yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Di jodi a menm. Di jodi a menm. M ap mache de glwa an glwa. Jodi a menm, deklare jodi a menm, m ap mache de viktwa an viktwa. Di o non de Jezi, mwen kòmande lowò m, mwen kòmande jounen m, mwen kòmande lavi m, mwen kòmande jounen m. O non de Jezi, se pou jounen sa a, li ranpli de pè, se pou l ranpli de favè, se pou l ranpli de viktwa. O non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Wi, nou rive nan moman pou nou kapab mete fen. N ap fè w konnen ke pa bliye ke Jezi Kris li menm l ap retounen. Se pi gwo anons ke nou ki te ka toujou fè pandan tout dire vi nou. Pa neglije fè sa, pa neglije fè sa. N ap tann ou demen maten, demen maten pou yon lòt emisyon kote ke n ap kontinye kòmande jounen nou, n ap kontinye kòmande lavi nou, n ap kontinye dans l'enseignement, dans la prière et dans la déclaration pou nou kapab jwenn rezilta ke le Seigneur li menm li te planifye pou lavi nou an. Deja, nou swete w bòn joune, ke le Seigneur beni w, ke le Seigneur beni fanmi w, ke le Seigneur beni aktivite w, ke le Seigneur beni antrepriz ou, ke le Seigneur beni travay ou, dans le nom de Jésus de Nazareth. Ciao, à demain matin si Dieu veut. Chak 3 zè, pa bliye branche emisyon pa w la ki se Kòmande Lowò.